M pa konnen. E, ou pa konn zonyon, ou pa renmen zonyon ditou? M konnen zonyon, mwen renmen zonyon. Zanmi la, tande. Zanmi la, m anvi manje. M anvi ale Benen cheri. Se Mendel Masisi k ap bay viyay. Mwen menm mwen pa pral jwe avè w oh. Mwen di sa m ye la doudou. M pral manyen w, mwen pral ba w kle kou. Mwen pral manyen w kraze kou. Depi premye fwa mwen wè m vin benen men ti kè w kontan. Ou fè m frisonnen cheri, m pa ka tann pou m ale Benen oh. Cheri se Benen pou m ale cheri, pou m ka kontan. Ou t ap di m si Bondye ki voye w, w ap ouvè kò w di cheri vit. Sa w konnen w pral di m? Desann pi ba Ben se fè m voye. Fè m voye cheri. Fè m voye. M pa di sa, wi. Pa manti. M pa di sa. M pa di sa. Ok bebe, m panse w t ap di sa. Oh, ou pa konnen ke m toujou nan va m toujou fèmen. Ou pa konnen? M toujou fèmen, wi. Fò tounen baby, m pa ka tann demen rive. Samuella doudou, vin pi pre manman. Lè w tande yo yon ak yon bagay, yon plimen la pitit an mwen. Wè m di nou e sou do m koute, m pa janm bay vakabon pozisyon. M pa janm bay vakabon pozisyon. Vakabon ban m di w yon bagay, yon goute plimen m ap ba ou, ou pa ka nan pozisyon an. Se yon goute plimen. Pozisyon ou pa ka bay moun ki pa mari w. Pozisyon se mari w ou bay, mennaj, moun ki asire dans ta vie. Kan kèlken vle konèt wa, te kouche sou do kòm yn kanna ki sou dlo, manman kann fout ou yon prent ou pouse l lòt bò. Ay gen vakabon an la ou pa ta di anndan vant ou l ap antre, nan ba w prent. E vre, e mari m ou ye, m pral ba w defonde ti kwis mwen. Lè lòt vakabon vini, ou konprann mwen, m pa menm konnen ki kote vi a pral mennen m avè w. E vre, lavi mande fò w fèt atansyon wi. M pral nan pran kòk mezi pou, e vre, ti ne a, humm. Sou do m kouche kòm kanna. Oh gade ti nèg sa ankò oh jodi a map wè tout filè m yo. Gade ti nèg sa. Misye gen kòb li menm. Misye gen kòb si m avèl map byen pase wi. Oh gade kaka. Apa yon fanm li sòti li vin rankontre la. An li gen rezon pa vin nan gym nan anlè a pou m pa wèl oh! Oh letènèl gade mesye a soti vin rankontre ak yon fanm wi. Ah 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 hey Epa Bondye fè moun kap mache plumen avèk lokasyon frè. Gade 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 an genlè pale yap pale m pa kwè e moun li. Li pa. Pas les seules personnes qui ont le droit à la vie. Je sais que c'est plus facile de juger les gens. Mais je préfère vivre. Je préfère vivre 10 000 fois. Et vivre sur cette terre, c'est un grand combat. Et vous faites semblant que tout va bien. Mais je sais que rien ne va bien. Nous sommes stressés en permanence. Vous m'avez traité de tous les noms. J'étais bien sage avant de vous connaître. J'étais gentil. Vous avez maltraité mon âme. Vous avez maltraité mon esprit. Et vous n'êtes pas les seules personnes qui ont le droit à la vie. Granmoun gonfle lè m vini. Oh, epi moun pa ka di m anyen tou non. Oh oh, sa dominiken sa gen l vre? Alo? Nachiawa. Nachiawa la de la si on tou si yo chi singa tou chi ya. Duza kinti. Za fitis na kunya kiti za shuti na. Zinu fitis na fitis na kunya. La la fitis. Ok. Mwen konn sa m di a menm gen don. Chinwa k rele m la wi. Si w pa fè TikTok la k ap fèmen. Li di li p ap fèmen ankò, l ap eseye gade sa l ka fè. Ou menm ou chita la wi. Ou konprann ou konprann wi. Ou konprann ou pa konprann wi. Wi. E se sa sèlman bro. Apa m pa ka jwenn nèg yo la pou m konekte avèk yo. Oh. Enben John. Yo konekte men m pa ka voye envitasyon ba yo non. Gade si Nayba la. Nèg yo konekte m pa ka voye demand ba yo. TikTok fè m sa anpil. M pa ka voye demand ba yo non guys. Ya voye l ban mwen, ban m fon pa. Oh wow. Kòman w ye? Mwen byen pa lagras Bondye, e pou ou? Mwen menm tou pa lagras Bondye. W ap met bote? Wè. Ah bon? W ap penyen? Lètil? W ap penyen? Non, mwen defè cheve a pou fè lòt cheve, lòt bèl cheve. Oh, ok, ok. Fè yon ti after aprè. Li t ap enpòtan wi, san cheve a pa gen sa m ye la non. Gade cheri, lè mwen leve chapo la, lè mwen leve chapo la, m toujou bèl. Ke wap fè a son lan nan moun lan travay. Oh li genlè fè pal la travay wi. Mezanmi timoun e la poum moutre nou wi. Dam nan ap di mwen gon ason mandyan nan menm. Shirley ki manman fi sa ki rele Jean Bemalè a Shirley aka sipòte bon manbo ki sou tiktok la ki manman Kiki. Ason nan menl lan pa travay paske Shirley rete nan apatman leta. Shirley se food stamp ki fè lap viv. Apatman Shirley a peye 323 dola. Kolangyèt manmanw madanm. Ason pam nan. Li banm 2 kay nan New York. Chak ane, chak 2 zan m chanje yon machin. Men map fè live la, map fè live nan yon studio ou menm ou nan ou nan yon depo kaka. Ason pam nan banm yon peristil nan yonn nan kay mwen yo. Wè si w wè nap vin pale de asan sèlman manbo ougan k anba live la pale ansanm a chawony yo si yap pale de asan map vin pale avè yo wi paske jiskaprezan ason chèle a pa travay pou chèle alevwa l ta travay pou pitit chèle yo ok jiskaprezan ason pa chèle a pa travay pou chèle alevwa l ta travay pou pitit chèle. Alevwa l ta travay pou pitit pitit Shelley. Si w wè ason an travay pou yon pitit Shelley oubyen yon pitit pitit Shelley, se paske l byen avèk yon lòt moun deyò. Kolangyèt manman w, janbe malè, janbe lento. Kolangyèt manman w, janbe lento 3 fwa pa jou. Bon ason. Ebyen m siyen ba ou deja e mwen ki chanpyon tiktok la e mwen ki mete 32 mil moun kanpe m chanpyon m pran koup m vire do m ale epi pou vin pou m kite tiktok ba ou. Gad kòman granmoun a zo moun je kaka sou moun granmoun granmoun bòkyè frekan m te vle touche w wi depi yèswa m tap manyen w wi granmoun m wè map pandan map pase sou tiktok m wè granmoun nan pran yon video l kanpe lap griyen dan l ti plim cheve l pou li menm li panse l se yon bèl fanm men lajè djòl li do dwèt li tou nwè tout sa yo kakòn dwèt li tou plise epi fann zòtèy li gade fann dwèt li plen kal ladan l plen egzema. E premye bouzen m wè k salop nan eta pa eklèsi na je l plen kaka menn. Epi fann dwèt Klèsina gade sou wè sa yo plen kal. Fann dwèt li. Gade kòman m kouche kankou yon chanpyon gade kòman m poko menm leve gade m. M klere kankou miwa dèzany men mwen. Pou moun ou fanm pou nan eta sa je w plen kaka tout fann bouda w plen egzema ladann. Tou zòrèy ou plen kaka. Ou imajine w nèg pral kouche a fanm sa ou di w pral file lang nan tou zòrèy li. Ou a ki boul kaka ou pral sot nan tou a lang ou zanmi m. Pou yon fanm je w plen kaka. Si je w gen kaka je w wi kanpe nan glas wap gade je w plen kaka. Imajine w tou zòrèy ou frè m. E nou menm, nou menm gason ayisyen, nou renmen nan pran ti lang nou la, nan pase ti souse bò kou, nou renmen file lang nan tou zòrèy. Imajine ou al kouche ak Lèsina, ou file lang nan tou zòrèy li, e gwo boul kaka k ap sot nan lang ou wi mafya. Kounya m tande l gentan vin pran TikTok pou ah, sa k ba w TikTok?